M sèlman sonje se yon gwoup moun ki an sivil, m pa ka di ni se polisye, ni se, bon, m kapab di se bandi, paske yon gwoup moun ki pa abiye, ki pa pote inifòm enstitisyon ke m toujou ap batay pou li a, ki se lapolis, nou kapab, e ki avèk zam nan men yo an sivil, m ka toujou pretann ke se bandi. Men, sof ke, sa ki bay mwen, paske mwen m gen de nan vizaj moun yo ke m kenbe malgre l te fè nwa, paske gen nèg mwen, malgre m pa moun Pòtoprens, men depi a 5 an mwen nan vil la, m konn anpil gran bandi. M wè yo, m konnen yo, menm ke yo te anba kagoul, kòpilans yo ap di m se yo. Sa fè sèlman ke m raple m, gen de moun pami moun ki te asasinen m yo ke mwen sonje vizaj yo byen, e vizaj yo rete nan lespri m. Lè, ki lè sa pase nan, lè m di w vè ki lè konsa, nan ki zòn konsa? Bon, kòm zòn sa m pa kwè m ap janm tounen nan zòn sa ankò, e sa k fè m kapab oze, m kapab di ki zòn, men m pa kwè m ap janm tounen nan zòn sa ankò. Sa, jan ke laprès, gen anpil près ki gen enfòmasyon vrèman de bòn sous, men gen, yo te gen ti dout, gen ki bay lòt milye, men sa pase egzakteman nan avni Kristòf, e nan avni Kristòf, yo tout moun konnen Pòtoprens. Men se pandan ke m t al chèche, m t ap chèche mete m alabri paske m te gen yon enfòmasyon, yo te di mwen ke kote m ye a deplase, yo konnen ke m pa t twò lib m sikile, de tanzawot, m fè yon deplase, pandan ke m ap deplase epi m annik rive yon kote m ap pou m mete m alabri, pou m kapab kontinye avèk ti souf de vi a, se la ke, bon, m pa konnen paske bandi debake sou mwen, m ka toujou di se bandi paske mwen m pa t wè inifòm lapolis, se nèg an sivil avèk gwo zam, epi nèg yo ouvè bal sou mwen.